sou telefòn ou byen fasil, enben jodi a m pote videyo a pou ou. Avèk yon aplikasyon ki totalman gratwit, ou pral fè bit sou telefòn ou byen fasil. Si w potko abòne avèk chanèl mwen an, pa ezite fè sa, bay videyo a yon like si w renmen l, pataje l pou fè l rive pi lwen. Aplikasyon pou kapab fè bit sou telefòn ou an, w ap jwenn li sou Play Store. Lè w ouvè Play Store zanmi, w ap klike sou ba de rechèch la, w ap chache non aplikasyon an ki se Remix, Remix Live. Ok. Menm kote w ap wè aplikasyon an parèt la. Se aplikasyon sa w ap gade la, Remix Live. Se yon aplikasyon ki pa tèlman gratwit, men w ap ka itilize l pou kapab fè bit ou vle a. Mwen m te gentan enstale aplikasyon deja, m ap sèlman ouvri l. Ok, aplikasyon ap mache la zanmi m. Ok, lè l fin monte la zanmi m, n ap klike sou ti kwa sa. Ok, lè l fin parèt konsa zanmi m, w ap kapab wè la gen yon bagay ki vrèman enpòtan ke w dwe konnen. Ou bezwen konnen, la w ap poze tèt ou kesyon, kijan m kapab anrejistre yon bit mwen fè sou aplikasyon an. Pou anrejistre yon bit sou aplikasyon, w ap klike anlè a la. E la w ap kapab wè, e l ap anrejistre la nòmalman. E si nou vle kòmanse fè bit, nou ka klike la. Ann ale. Eseye n ap eseye wi. Connection. Connection. Enben, nou kanpe la. A vle di, lè nou fin anrejistre l zanmi m, l ap tou monte sou fichye telefòn nou an. Nòmalman, n ap kapab itilize l. Enben, se byen yon aplikasyon ki vrèman fasil ke w ap kapab itilize pou w kapab fè bit sou telefòn ou. Enben, si w potko abòne avèk chèn mwen an ki se Marco Tuto, pa ezite fè sa epi bay videyo yon like si w renmen l, pataje l tout kote, fè l rive pi lwen, fè m rive avèk 10K vi nan mwens ke yon ane byen rapid. Ou menm ki se fanatik Marco, sipòte travay la pou nou kapab rive pi lwen. Mèsi paske w t ap gade videyo sa. Se te Marco Tuto. Mèsi.